Zangi peyi a, zangi peyi a, sa k ap fèt? Alo, zangi. Alo, zangi. Alo. Wi, zangi, sa k ap fèt? Kijan nèg ye? Ya, Colby cheri, nou anfòm, n ap kenbe, n ap fè jefò. Bon, m pwofite salye ou e pou gwo travay ke n ap kontinye di pèp la ke w ap fè nan mond lan, ou konprann? Donk, anpil moun ap swiv kijan bagay yo prale atravè Kanada Men Rara. Trè byen, frè m. Zangi, ann avanse rapid piske aswè a la nou chaje kou labolòny. Mande Granmoun de Belle Fortune ap resevwa La Fleur de Rose, youn nan fas a fas vrèman ki vin okipe yon plas de chwa nan kè tout moun Leyogàn aktyèlman la, pou m pa di ke youn nan pi gwo fas a fas ki gen nan moman an. Kijan preparatif yo ye, Zangi? Bon, tout bagay entre d'être senti bon. Ya, Zangi. Alo, Zangi. Msye, gade nou peyi Dayiti sa son pwoblèm, man. Zangi. Preparatif yo la k ap fèt la, kòm li. Donk, se vè, woz, blan, ki se la fleur de rose, epi ble, blan, wouj, ki se Mande Granmoun de Belle Fortune. Donk, se yon maryaj de koulè e entre Mande Granmoun e la fleur de rose. Fò n di w li egzakteman 6 è ak 45 bòn minit ann Ayiti, kote ke tout dirijan Mande Granmoun, fanatik Mande Granmoun, fans club Mande Granmoun nan, e tout mizisyen yo deja mete yo a pwen pou ke yo akeyi zanmi yo La Fleur de Rose. Donk, youn nan bagay Colby Chirac ki ta pral fè n trè plezi, lane dènyè, fò n di w La Fleur de Rose e Mande Granmoun yo chak pandan moman yo di yo chak nan bann sa yo te t ap resevwa oubyen t ap jwe a domisil, anben, lòske pa egzanp La Fleur de Rose se li menm k ap resevwa, Mande Granmoun li menm fè yon defile e a la mi journée pou ke li ta. Alo, Zangi. Alo, Zangi. Pwoblèm koneksyon, pwoblèm koneksyon. Yes, Zangi. La Fleur de Rose Colby Chirac te retounen asansè lan pou li menm pou l fè defile a, menm jan ke Mande Granmoun te fè l la, pou l pavane, pou l defile nan zòn Mande Granmoun de Belle Fortune. Bon, maten an, se te yon veritab anbyans, se te yon veritab animasyon nan Belle Fortune, de centre-ville lan a Belle Fortune, kote ke La Fleur de Rose te defile, yon defile du jamais vu, yon defile inedi, Colby Chirac, kote ke genyen de jèn fi, de jèn fi ki yo menm mete de, ann di, travestir comme des artisans, wè, pou yo menm yo kapab rann yo du côté de Belle Fortune pou vin sipòte Mande Granmoun. Donk, bèl defile, yon bagay ke m pa janm konn wè. Donk, se kòmsi m ta di w se te defile dimanch Pak la. Menm pa yon defile dimanch Pak, paske mwen m poko janm wè yon defile dimanch Pak pou gen tout devouman sa yo. Donk, yon afliyans de moun, machin, motosiklèt Colby Chirac k ap defile pou te kondwi yon ekip. Zangi. E, se gwo koze. Tout bagay sanse fen prè bò kote pa n Colby Chirac. Fò n di w, apa de sa Laflè fè jodi a la, ki mete Mande Granmoun nan veritab preparasyon la, paske, jan m di w, si w fin fè yon gwo koze konsa, Laflè, gwo koze, kounye a w di Mande Granmoun aranje l pou li menm pou l antre lakay ou. Bon, ou konn Mande Granmoun deja li menm se tèt chaje. Donk, Laflè vin mete nou an defi, se si ke nou pral fè triple fwa sa Laflè vin fè la, paske nou menm se granmoun nou ye deja. Granmoun pa jwe. Ok, trè byen. Se granmoun nou ye deja. Ane, se granmoun nou ye deja. Ok, ane dènyè, m te prezan nan tou de randevou yo, ok, kay Pè Rospen an plis nan lekòl nasyonal Darbonne nan. Pa t gen kote pou pike zepeng tèlman popilasyon an te debake an mas. Jodi a m te resevwa premye imaj yo, jwe avèk defile ke ekip La Fleur de Rose a t ap fè atravè les rues de Léogâne pou yo te rann yo a Belle Fortune lakay Mande Granmoun. C'est sûr, n ap gen yon pakèt moun aswè a k ap fè le déplacement. Gon bagay ki rele pè ki prèske anvayi tout moun Léogâne nan moman an, jwe avèk monte ensekirite a. O nivo sekirite, Zangi, kijan sa ye? Ki preparatif yo ye? Nou ekri lapolis, mobilize dè jèn nan zòn nan, kijan sa ye? Zangi. Wi, zanmi pa m Colby Chirac. Bon, o pwen de vi sekirite, fò m di w, fò m di w klè, e Ann mande chak moun k ap fè deplasman aswè a, se frè, se sa k fè n ap mande avèk mizisyen yo, n ap mande avèk dirijan yo, pou yo fè de yo menm, mye de yo menm pou ke yo la de trè to, paske nou te konte demare a 7 è. Donk, sè di ke se pou m di w, e, bon, se, bon, pa rapò avèk konjonkti ke n ap konnen la, konjonkti ensekiritè ke n ap konnen la jodi a la, plonje moun nan yon veritab pè atravè terè k ap dekoule nan komin nan la. Men, nou tout konnen l deja ke nou menm bò kote pa nou anndan an, nan perimèt lekòl nasyonal la kote n ap resevwa laflè aswè an, e nan sifas entèn kote n ap resevwa laflè lan, andedan an, pou m di w andedan an. Donk, tout vrèman kondisyon, tout kondisyon yo sanse reyini. Donk, nou pran de trè bòn mezi. Yes, Zaki. Ou menm etanke bann rara Colby Chirac, ou gen de kondisyon pou ke w mete an aplikasyon, ou gen de mezi pou pran, pou m pa di de mezi drastik pou pran pou akeyi bann sa paske se ou k a domisil. Nenpòt erè k pase se sou kont ou. Donk nou fè tout sa k nesesè de nou paske nou se mande granmoun deja, se yon bagay santi bon. Donk nou konnen ekip la an plen grennen, fè tout sa n rele, fè tout preparasyon ke nou dwe fè pou n kapab akeyi laflè, pou n di moun yo an tout kyetid despri, an tout kyetid, yo ka vin vake, yo ka vin bouje, yo ka vin danse, yo ka vin pran plezi yo an tout kyetid nan lekòl nasyonal Darbonne la a konte de 7 è pou vin, enben, fè, an ta kapab di fè konesans avèk seyans ale fas a fas mande granmoun la fleur de rose la Colby Chirac. Tèt frèt! Zangi, Zangi, etanke responsab kominikasyon ou dans les secrets de Dieu, gen enfòmasyon ke w gen. E nan line-up la, konbyen mizik chak bann ap jwe, ta sipoze jwe? E konbyen pase tou k ap fèt? Zangi. Zangi. Alo, Colby Chirac. Wi, frè m. Ban m di w, an tèm de line-up, Colby, alò n ap eskize moun yo tou paske nan zòn ke nou ye a la, zòn nan yon ti jan fè n defo, paske nou ofon nou nan kad preparasyon yo la, sa vin fè ke moun yo yon ti, dèfwa gen ti coupure. Bon, cela peut se comprendre. E fò m di w, an tèm de line-up, Colby Chirac, Donk, non sèlman nou gen de nouvèl mizik, nan mizik ke n ap prepare pou sezon an la, lè w pran yon mizik tankou Kòk bout zepon, ou pran yon mizik tankou Avili yo, Anvayi yo, dizon, Anvayi yo, ou, bon, Kòk bout zepon se Gethin Auguste ki ekri l, e lè w pran Anvayi yo, se Ti Toutou ki ekri l depi Chili. Lè w pran yon mizik tankou Met rat yo deyò, se Don Sava ki ekri l. Ou pran yon mizik tankou Panama, bon, se yon kontribisyon de Jean Elie, yon patisipasyon de Jean Elie, Don Sava, mesye yo met ansanm ki konpoze mizik la, Panama, pou yo rann omaj avèk Farah Delance. Bon, Farah Delance, m si ke li pral entèvni, fò m santi bon m pwofite salye li, Farah Delance, k ap fè gwo koze, wi, gwo koze. Alo, Zangi. Lè w pran mizik tankou Tout moun pran kou, ou pran mizik tankou, on mizik tankou Tout moun pran kou Colby Chirac, donk m pa bezwen di w, donk mizik sa a, l ap nan twal de fon nou, l ap nan meni nou pou nou jwe aswè a la. Donk, fò m di w, ap gen yon premye prestasyon de Mande Granmoun kòm bann k ap resevwa, epi par la suite ap gen Lafleur k ap gen pou l pèfòme. Bon, Mande Granmoun ka jwe antre 2 al 3 mizik nan premyè faz lan. Nan premyè faz lan toujou Lafleur pral jwe toutswit, l ap jwe yon 3 mizik. Epi nan dezyèm peryòd la ankò, dezyèm mitan an, Mande Granmoun ap jwe yon 3 4 mizik, epi Lafleur ap jwe yon 3 4 mizik pou yo klotire sware a. Men se sur ke n ap genyen de nouvèl mizik, de mizik ke ni Lafleur, ni Mande Granmoun, yo menm y ap pare pou kapab, enben yo menm reyalize fas a fas a. Men m toujou di l Colby Chirac, ou pa ka fè fas a fas pou pa ka jwe nouvèl mizik. Ou pa ka jwe fas a fas pou pa jwe mizik aktyèl. Sa montre ke ou poko prepare. E pou fè fas a fas a Colby Chirac, se yon fason pou eseye pou wè èske ou gen deja prè pou sezon. Non sèlman li gon yon sètèn, li pèmèt yon sètèn rantabilite, men osi. Yes, Zangi. Kominikasyon an ki pa bon ditou. Zangi. Yeah, Colby. Wi, toutafè. M t ap di w konsa ke non sèlman pou bann rara a wè si, alò, pou kapab, enben, fè fas a, m ta di, konnen yon sètèn rantabilite, men osi, donk, bann rara sa Colby Chirac, li menm, pou l kapab wè èske l deja pare pou sezon aktyèl la, sezon ke l pral konnen an. Donk, sètadi se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou nou jwe nouvèl mizik oubyen mizik ke n pral fè sezon k ap rantre a la. Si w pa ka jwe mizik k ap fè sezon k ap rantre a la, sèke w poko pare. Li Mande Granmoun deja tou pare li menm, menm lè bann rara t ap sòti demen si Dye vle la Mande Granmoun deja pare. Ou konn Mande Granmoun deja. Ok, Zangi, ou okipe anpil, m pral kite w ale. Si w ta gen yon mo pou moun k ap vin fete avè w aswè a, kisa ou t ap ye? Pou n fini. Bon, se te deja, bon, tout moun sa yo, e yo deja byenveni. Donk, n ap byen akeyi yo. Moun Mande Granmoun se de moun ki trè ospitalye. Donk, depi w rive nan. Clivens Dervil. Alo, Zangi. Donk, vin kale kò nou san vyolans. Donk, si w gen pou w rantre nan espas sa kote Mande Granmoun ap resevwa laflè lan, pa mache avèk arme blanche, pa mache avèk arme à feu. Donk, vin pran plezi w san vyolans, paske nou se frè, nou se sè. Deja, n ap di tout moun la fleur de rose. Donk, nou fyè de yo, nou renmen yo anpil pou tout afeksyon yo, pou tout sa y ap fè. La, se Mande Granmoun k ap pale Colby Chirac. Donk, nou kontan pou kalite afeksyon yo, nou kontan pou fratènite ke yo mete jodi a nan rara a e ke on pakèt lòt bann rara ap itilize menm fòmil sa pou kapab non sèlman, enben, kreye yon fratènite pou n mete tout gròny, tout ipokrizi de kote, men osi kreye yon fason pou n kapab, enben, pèmèt bann rara sa li menm li rantre yon bagay pandan preparasyon sezon an. Bienvenue à chacun de vous, vin pran plezi w san vyolans, paske vyolans pa fè sans. Mande Granmoun ble, blan, wouj, anlè a la Colby Chirac byen klere, nou gen bon son, nou gen bèl animasyon, se gwo.